What's going on to everybody? Today we're gonna be talking about how me and my girlfriend meet. It's gonna be the craziest thing ever. It's a long story. I hope you enjoy it, but please make sure you subscribe, like, share, and I want you to drop the comment how you meet your partner. Let me know, 'cause I'm gonna be reading the comments. I wanna know, and you know, get ready for the story. Ok guys, sa se pou nou. Jodi a n ap pote yon videyo kòman nou te rankontre. Nou pral pale kisa, kòman nou te rankontre and everything. So sa nou di, follow nou, subscribe, and then mete anba kòmantè a kijan w te rankontre avèk moun pa w la, ki lè w konnen se te moun pa w la. Ok, m ap kite l kòmanse anvan. Si li bay manti nan istwa, m ap korije l. Paske m konnen, ay. Ok, so premyèman nou te zanmi, nou te lekòl ansanm, nou te zanmi, nou te konn gen klas ansanm. Yep. Men nou pa janm te panse a bagay relasyon. Nou te zanmi, li te konn ban m woulib, paske lè sa m pa t konn kondwi. So, nou te konn pran ti woulib mwen byen pwòp nan men li. Konprann sa m di w la, li te konn ap gade m tout tan. Men nou pa janm te nan panse a bagay relasyon, nou te toujou panse e zanmi. Zanmi, nou zanmi, ok. Nou just zanmi. So, aprè. But avan, lè nou te nan klas la, vire tounen lè l nan klas la, lè pwofesè a bay fè devwa, m mande l pou l ban m yon ti poul, li di non. Li fè devwa, epi lè m mande l ban m yon ti poul, li di non, li p ap ban mwen l. Premye moun ki pral bay pwofesè a devwa l la, se li menm. Li te rayi m, li pa t vle wè m. Kounye a nou arive ansanm. Men depi w lekòl, fò w konnen fò w fè devwa, e pa tout tan w ap vini w ap jwenn poul nan men yon moun, ou konprann sa m ap di w la? Ki moun ki lekòl ki bezwen fè devwa? N ap di m anba kòmantè lan kisa l ye. Lè w lekòl, ou pa chita ap mande poul, pa vre? But, ok, si m pa fè devwa, m mande w ti poul jodi a, w ka ban mwen l? Epi sa k mal, lòt nèg li yo, lòt nonm li yo, li te konn bay. Li te konn bay devwa, e mwen menm li te pi rayi. Ok, then, aprè, lè nou te lekòl ansanm, jan nou di an, men se te yon jou nou t al kay yon zanmi nou, nou toulède te konn zanmi an, so, nou te al kay zanmi an, and then, nou t ap jwe yon game, li t ap jwe yon game, èske renmen lòt, nou di non. Nope, e pa konsa l kòmanse. Zanmi an te mande, li menm li di konsa li p ap renmen avè m paske m pa konn bo. M di, oh, ok, so, Paske l mawozo. Ok, so, why, ou wè, m pa ka bay fanm manti, ok? M pa nan bay fanm manti. M pa ka manje yon gwo bòl ze pou m ap di cheri m pa ka manje. M pa ka manje, m pa ka bwè yon gwo vè ji pou m ap di cheri m pa ka bwè. Cheri m ap panse avè w epi m sot dòmi. No, m pa ka ba w manti. Afè pou m rete a yon fanm pou m ap di cheri m ap panse avè w, cheri m pa ka dòmi, koze, nah, m pa nan bagay konsa. So, lè nou te kay zanmi an, li leve, li vin bo m. M di nan, nan, li te di m. Ou te vin bo m. Li leve, li di m pa konn bo m, m di ok, anben vin bo m pou eseye. So, li eseye, li mwah, tankou yon ti bebe. M di, li pa mouye, ban m yon bo mouye. So, li ban m yon lòt. Depi lè sa, li kòmanse fè jalouzi. Ki moun ki chwa, ki moun ki fèk jwenn yon moun nan yon premye jou ki t ap fè jalouzi dezyèm jou a? Ou poko menm avè l. M pa t ap fè jalouzi, non, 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 non. Aprè sa nou pale, then aprè sa nou kòmanse pale de relasyon an, nou ekri, nou tout bagay sa. Men m pa t konn fè jalouzi pou ou. Nou, li bo m premye jou nan de, nou fè 2 semèn lè pa tèks sòk li lave bounda m. E pa vre. Pou m di w sa, depi lè m te konn ba l ti woulib la, m retounen lè m fin depoze l, m ap gade dada. Li te konn, li te enterese avè m tou, paske si nou ap ekri apre yon ti bo, right? And then nou konn lòt, and then nou ekri lòt, and then Ou ap ekri m, n ap ekri ansanm. Ou te enterese avè m tou. Sa vle di ou te bezwen renmen ansanm avè m tou paske li te konn ban m woulib, li te konn ap gad dèyè m, li te konn anvi peze. Ki gason k pa gad bouda fanm? Sa vle di ke tout bagay sa yo te ladan. Di nou nan kòmantè a kijan ou te kontre avèk patnè pa w la, èske l te just rive oubyen w t ap koze oubyen w t ap di cheri m pa ka bwè, m pa ka dòmi. Si nou gen patnè. Si ou gen patnè pa w la oubyen si w poko prè oubyen si w gen yon moun w ap pale avè l, m bezwen konnen kijan sa pase. Piga w timid, drop li nan kòmantè a paske m ap peye atansyon de li. Epi, n ap wè nan lòt videyo a. Peace. Peace out. Ok guys, mwen swete nou abone a paj la, nou like, and then moun TikTok yo sa se pou nou paske se nou menm k ap poze mande kesyon, nou poze, nou poze, nou poze, men kesyon an, so m ta swete nou gade videyo a e nou renmen videyo a. Mèsi anpil, anpil bizou pou nou.